Pa bagay mwen t ap janm, janm, janm oze fè. Men, baz, imajine w se ex mwen. Closing question. Mwen. Bon, ou konn sa k fè m nan, kòman m pral montre w? Ou se ex mwen. Ou lakay, m pa janm rantre moun lakay avèk pitit mwen. Ou li ou konnen m lontan. Yeah, yeah, yeah. Ou konnen m lontan, ou wè jis ki lè m konnen m lontan. Ou wè, men sa m ta pral di w. Kite di Ey, ey, yo te konn, Kite la. M te konn tande rimè a. But m pa Wi, ou te konn tande. M ap plede pou ou, wi. Ou te plede pou mwen. Tonnè boule m. Browsing Quest 2. M ap plede di manti, jan H baz mwen, ki pitit n ap pale la. Wi, H ta la, pou m ap viv ak H la, pou m pa janm wè. Yon bèl pitit, m pa mete pitit mwen sou rezo sosyo. M fè w wè a pitit mwen. Pitit mwen Browsing Quest 2. ap bagay ou, pou wè ou se youn nan moun k ap di moun konsa ke pitit mwen ap manje kaka Ayiti. Pandan se tan, ou wè jan pitit mwen ap viv, baz. Fè m mal wi, men. Men, Browsing Quest 2. Pou ki rezon depi w te ak yon moun ou kite ak moun nan ou oblije ap sèvi l pèsekisyon, sa k pase? M poko janm kite, bon, mwen, kòm pi fò relasyon m pase se mwen k kite. Sa w di m la a? Browsing M kite pou Quest de 2. rezon. Ou pa ban m respè, w ap pran de seri de fanm ki, like, m di l, you know, la pa la. Depi ou pa ban m respè a, m son moun e konsa m ye, sa fè yo toujou gen pwoblèm. Mwen la, ou kite m la, kounya la, mwen m kite w la, kounya la, m te gon moun la ki te tou nan sans mwen, m tou avè l. Ou mèt di sa w vle. Chak moun geri tèt yo yon fason. Chak moun fè sa yo vle. Ou pa vin soufri nan relasyon. M pa vin soufri. Retounen ankò, retounen. Ah! Browsing Quest 2. Men sa k tiye m nan kò. Ou konn sa k nève m? Se ke l al mete avèk, ou wè, de ex. Kòman fè de ex met ansanm pou ap bif yon sèl moun? Shit. De moun met ansanm ap bif. Browsing Quest 2. Yo met ansanm, y ap bif mwen. Pandansetan, Atche, si m t ap pale de Atche, Browsing Quest 2. M te ka di, because li gon timoun, paske mwen pitit timoun, timoun. E de chantè pale. Browsing Quest 2. Pa jan ki isi, mesye.